Woy, sa pa sa bon, non? Oh, cheri. Poukisa, cheri? Poukisa? Ou serye nan sa w ap fè a la? Cheri, ann al pran ti te a pou n ka bwè. Chita, ban m bwè ti te a pou nou. Vini non. Bon, cheri, kote w te ye menm? Kote m te ye, ou gen kè w ap mande kote m te ye? Kòman sa? E depi lè w te kite, jou w te kite m lakay la, depi lè sa w te kidnape m? E ki lè sa m resi vin lakay mwen? Sa k pi mal la, ou chèf, ou pa chache konn kote m ye menm? Cheri, m chache konn kote w ye. Ou chache konn kote m ye, epi m pa t menm wè w menm? Ou te gen dwa pa wè m, men m chèche konn kote w ye. W ap gade nan chèche konn kote w ye, m vin lokalize nan ki zòn ou ye. Lè m rive kote w ye a, m resevwa yon bal nan ponyèt. W ap gade la, w ap wè kote m pran bal la, e demare m demare. Sa vle di nan chache konn kote m ye pou pran bal? Wi. M te arive lokalize ki kote w ye. E lè m te rive nan baz la, Malgre m pa t jwenn ou, m te viktim kanmenm. Ok. Kisa k pase menm? Kòman m fè rive nan baz la m pa jwenn ou? Sa k pase? Pou mwen menm, m panse w pa t vin nan baz la menm. Paske, m fè yon pil tan nan baz la. M pa janm tande anyen, epi w di w pran bal. E jis annapre, te vin gen yon ti jenòm ki te vin sove m. M pa kwè se pandan ti jenòm nan vin sove m nan e nan moman w vin vini. M pa kwè sa non. Bon. M te al chèche w kanmenm. Malgre ou wè m viktim, m parèt sou ou, gade kòman, gade kòman w ap repouse m. Antouka, Bondye te fè sa k pi fasil la pou mwen. Wè, pandan m nan baz la konsa, genlè misye vin soti, epi genlè m pa konn sa ti jenòm nan t ap fè nan lakou a, epi m pa konn se Bondye k voye l pou mwen, m pa konn sa k voye l pou mwen. Epi li vin demare m al avè l. M kwè m fè nenpòt 2 ou 3 semèn lakay li. Aprè m vin jwenn kontak manman m, m al lakay mwen. Men depi lè m al lakay mwen, m pa janm wè w menm. Epi w ap di w t ap chache m. Bon, se yo, jiskaprezan, m pa t janm wè w la, m te toujou ap chèche, m te toujou ap chèche w paske m pa t janm konnen si w te nan lari. Tande non, kisa k te rive w nan baz la menm? Bon, mwen menm sa k te pase nan baz la, tout tan m tande ap pale de yon bòs, bòs, bòs. M pa janm ka konprann paske je m. Oh! Sa k gen la nèg pa? Sa k pase menm menm? A m ba w menm menm. Ah monchè, w lage nèt. Bon sa k pase menm menm? M ap rele w m pa ka jwenn ou, e gad kote w vin chita nan yon ti frechè w ap pale a madanm ou menn. Monchè, tèt mwen te cho menn. Tèt mwen te cho m pa t ka, m pa t ka, m pa t gen ide rele w menn. Aprè sa, sa k pase menm? A ou konnen menn, nou la, tèt ou te cho sa te gen? Monchè, madanm mwen yo te kidnape menn. Kisa? Ah monchè, move nèg ou ye menn. Bon yo kidnape madanm ou menn, ou pa rele m ou pa di m sa menn. Monchè, men moman e pa t sa k te nan panse m non menn. Sa k te nan panse m se, se jwenn li. Ah ou ta sipoze rele m vin ba w kout men menn. Kounya la menn, ou menm ki sove l. Bon. E pa mwen ki sove l, e pa mwen ki sove l non, men M te fè rechèch la kanmenm pou m te jwenn kote l ye, men Bondye mete l deyò kanmenm. Stay, ou di mwen sa k pase? Kijan w fè sòti kote w te ye a? Nèg yo pa bat ou? Bon, yo pa t bat mwen, yo pa fè m anyen. Sof ke te gen sèl youn ki te vle pou m te renmen avè l, pou l te lage m, bagay sa yo, men m pa t dakò. M pa t dakò pou m te renmen ansanm avè l, pou m ta fè yon seri de bagay avè l, pou l te lage m. Epi pandan m nan baz la konsa, genlè nèg yo te vin deplase, se yon ti jenòm ki te nan lakou a kèlkonk, m pa konnen. Epi li vin lage m, epi m al avè l, m fè nenpòt de twa semèn lakay li. E apre sa m vin lakay la. Ou konn ti jenòm sa? Bon, m pa konnen ni an pent ni an penti. Ki ti jenòm sa? Ki bò l rete? Bon, m pa konnen, je m debouche, men aprè l te vin ap pale ansanm avè m, li di lakou a se nan men l yo kite l, epi nèg yo pran l yo fè baz ladan l. Bon, chans pou li tou, jou l vini an l pa vini lè jou nèg yo te la. Epi l vini, chans pou mwen tou l vini nan moman m la epi pa t gen pèsòn moun la, epi l al ansanm avè m. Ebyen Salomon, sa w panse pou m ta konnen moun sa epi pou nou remèsye l menm? Non, mwen m te gentan remèsye l deja wi. Bon, sa w di a se yon bèl pawòl li ye vre wi menn. Sa w di a se yon bèl pawòl, men peyi a tèlman pyeje, m oblije, sa k te plis enpòtan pou mwen an, li rezoud. Ou konprann? Sa m te bezwen rezoud la, li rezoud, men m pa oblije chèche konn plis detay toujou, men. Non, sa nòmal. Si yon moun fè yon byen pou ou, papa, se tou nòmal pou ou chèche konn kote l ye, menm si sa w ap ba li a pa anpil, men kanmenm fò w ta ba l yon mwayen, papa. Bon. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Sa w di a se yon bèl pawòl e m ap rele w pou nou jere sa menm. Ou konprann? M ap rele w pou nou jere sa. Misye pa gen telefòn? M te wè l te gen yon telefòn, wi, bon. M pa kenbe nimewo l nan tèt. Petèt sou Facebook, m te ka kwaze avè l. Ou konn non misye? Bon non l konplè. M pa konn bon non l non. Bon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm se kote yon moun m prale la, m ap rive kot moun nan. N ap ale Salomon. Ebyen pa gen pwoblèm non baz, m ap rele w. Dakò, pa gen cho. Ya. Cheri. Jan misye di m nan, se yon bèl bagay li ye vre. Men, m pa oblije al chèche konn moun ki fè byen an non. Sa w panse? Bon, m pa wè sa posib, ni tou mwen m te gentan remèsye l. M pa wè m oblije al chache l ankò. Antoulèka, n ap swiv pou n wè. Yon sèl bagay m ap di w pridan. Bon, depi lè m soti a, m fè m panse m fè anpil pridan. Men ok. Ann ale non. Oh, e pa w kole sou mwen, ou pa janm detache, sa k pase? My love, pou m byen di w, se pa mwen menm ki ta renmen kole sou w konsa, men se kè m. E pa kè w non ki kole sou mwen, se ou menm ki kole sou mwen. Ou se premye moun ke m rankontre sou wout mwen, m kole ansanm avè w, m pa ka dekole. Sa, li te pwograme oubyen li te prepare? Se bagay ki te prepare lontan. An pa kè w vin ban m la? An pasan kote w pral la, ou vrèman bèl wi. Sa k pase, sa telefòn ou genyen? M rele w m pa janm ka jwenn ou. An, m te gen yon ti pwoblèm, li te kay bòs. Vrèman, m pa ba w manti, jou sa ou te manke m anpil. Vrèman? Ok. Waw, ou vrèman bèl. Mèsi. E kote w pral la m wè? M pral achte yon bagay. M ka al avè w? Non. Poukisa? M pa anvi mache avè w, m anvi mache avè w. Bon, m pap ka rete non, donk m pral kote yon moun epi n a gentan pale. Kote w prale? M pral kote yon moun. Sa demwazèl sa ye? Yon zanmi. E ou menm demwazèl, sa w ye pou li? BF se nèg mwen. Nèg ou? Wi. Bon l pa avè w? Li pap mache avè w? Li pa bezwen mache avè m pou l nèg mwen. Bon sa k pase? Diskisyon w vin fè la? M pa vin fè diskisyon non, m vin pale ansanm avè w. Pale m ap tande w. Love, ou mèt ale, n a gentan pale. M a rele w. Enben, pa gen pwoblèm non BF. Sa k pase bèl fi la? Pase? M pa konprann ou menm non. Sa k pase? Ou bay Maëva plis enpòtans pase m. Sa k fè sa? Ou pa sispèk e Maëva ki ofisyèl? An? Maëva ki ofisyèl? Bon bagay an kachèt n ap fè. An? On bagay an kachèt n ap fè? Egzakteman. An e konsa? Ya. Sa w di a e sa? Bon sa w te panse? Ou wè Maëva gentan mennen m lakay li. Kay kote kote w t ale a? Konbyen moun w wè t ladan l? E pa t sa m t al gade. E pa t sa w t al gade? Sèl Maëva w te wè? M te wè plizyè moun. Poukisa kesyon sa? Epi tou kounya la, yo kidnape w epi w vin w ap mache nan lari toujou. W ap pè pou yon dezyèm? Bonswa. Bonswa. Sa k ap pase la bebim la? Anyen ditou non. M just ap pale ti moun. Ok. Tanpri swiv diskisyon avèk kouzin ou an. M wè kouzin mwen bèl sa tou. Ou wè nèg sa yo? M pral fiziye w grenn pa grenn. M pral poze w kesyon, aprè repons ou m ap fiziye w grenn pa grenn. Ou wè Steve, ou wè si m pa t jwenn kòb sa, ou t ap kaka la wi. Kòm m jwenn kòb la ou pa enterese m ankò. Men nèg yo m pral fiziye w grenn pa grenn. Kite m al nan baz la. Steve. Steve. Oh, kès bouzen sa? Kès moun sa? Kèt moun sa rele m fò ta di vwa l dèk stupid. M pa konn sa moun sa nan ka sa. E sa ki di moun nan rele m pa menm wè moun nan ki rele m. Moun nan rele m byen fò. Steve, Steve. Tankou e vwa Wildex. Bonsoir, demoiselle. Bonsoir, demoiselle. Oh, kòman ou ye? Trè byen, ou menm? Anfòm. M pa janm pran nouvèl frè m non. M pa janm tande l menm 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 non. Mwen menm tou, m panse se moun ki avè l sòti, m pa janm wè l non. Ou pa janm wè l? Tèt chaje. M pa janm tande l menm menm menm. E se si pandan m sot ap pase la, m tande vwa moun nan rele m tankou e vwa l. Men m pa wè l. Oh! Pandan m ap pase nan ri a la, m tande yon vwa ap rele m. Kòmsi se Tankou e vwa l. Wi. Ebyen e kounya m sot pase la. M tande nenpòt de rèl. M vire gade, m pa wè moun. E tankou vwa, tankou se yon vwa zonbi, moun nan pale nan nen, m pa ka konprann bagay sa menm. Piga wè se mouri l mouri oswa kache l kache nan zòn nan la. M pa kwè Wildex sa fou l ta anraje, pou l ta kache yon kote ap mache rele moun. Mwen m plis kwè Wildex se mouri l mouri paske menm malgre Wildex vakabon vre pap ret nan kay, men kanmenm li konn fon pase lakay la. M pa wè Wildex menm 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 menm. M sonje gen yon lè m t ap pale ansanm avèk Wildex. Menm tan tou, nan diskisyon konsa, gon jenòm ki pase pran Wildex. Depi sa m pa janm wè Wildex. E m Kòman jenòm pase pran Wildex ou pa janm wè l la? Kòman, ki esplikasyon sa la? Sa di depi lè sa ou pa janm wè Wildex ou menm? Bon, ou menm ki gran sè ou pa chèche konnen kote frè w la ye pou mwen vin. Bon, se avè w li te ye, li pase l pran Wildex nan men w. E tou pa janm di, ou pa konn kay Wildex? Wildex pa t janm montre m nan kay li non. Bon, lè m te wè Wildex, m sonje yon jou m ap mache avè l, m te rankontre ansanm avè w, li te fè gwo zafè, e lè l di m se sè l te, m pa t janm fè prezantasyon avèk fanmi. Epi l tou ale. Epi lè m ap mache, m toujou kontre a jenòm sa. L ap fè m menas, o, depi m pale, l ap fizye m. Anplis, li toujou ap ban m gwo presyon. Sa vle di depi lè l fin pran Wildex nan men w lan, li di konsa depi w pale l ap fizye w? Wi. Anben yo pran Wildex, yo fè sa yo konnen ansanm avè l. Sa vle di w pa konn non jenòm sa menm ou menm? Mwen menm, pou m di w, e pa yon moun m konn nan k ap pale. Men, moun sa, zanmi Wildex ye ki fè l ka gen dwa pou l pran Wildex sa? Sa m pa konnen. Ou pa, ou pa t renmen a Wildex? Kòman w fè w pa konnen an? Bon, ti nèg ou an, chak lè m ba l randevou, l pa janm vin kote m. Sa vle di ou menm nan ou pi mal. Kòman w fè w se yon jèn fi, ou renmen avèk yon moun pou l pa ka montre w lakay li? Kounye a moun nan nan yon pwoblèm ou pa konnen. Sa vle di, ou pa t renmen Wildex? Bon, m te prèske, pou m byen di, m te kòmanse retire ti nèg la nan kò m. Paske chak lè m ba l randevou, li pa janm vin kote m. Tankou yon moun k ap fè bagay, kòm m pa bezwen konnen manti, ti nèg la kò fè a ti gason an. E anplis, m sonje yon jou, m ap pase dèyè l, menm tan tou, kou m wè jenòm nan, m kase tèt li, li rele m. Kòmsi m wè l avèk yon pakèt moun. Avèk zam nan men. Anplis l ap mande m pou stay. Nèg sa son bandi l ap mande w pou stay wi. Wi. Anben, jenòm sa, se yon bandi ke l ye? Kòman fè l a pil nèg a zam dèyè l la? Bon, si m pa t met grenn nan. Epi e pa zòn ou l ye, si gon nèg ki bandi nan zòn ou pa konn non l? Oh. Bon, e bò lakay ou a, m sonje kòmsi m t ap pase. Sa m konnen? Anben, antouka, m panse, si moun nan se mennaj ou, ou pa wè l kèk jou, e te gon moun ki te pran l nan men w, M panse w ka mande plis enfòmasyon. Mwen menm depi jou a m te wè Roodexy ansanm avè w la, depi lè a m pa janm kwaze Roodexy nan vi m ankò. Men kounye a m sot tande yon vwa moun ap rele m lan tankou se vwa Roodexy. Vire tounen chache m pa konnen. M pa konn si y ap pran l pou enskri l nan bandi oubyen tou yo tiye l touye de chwa. Sa fè w mal poutèt ou pa wè l la? Kòman sa pa fè m mal la? E pa ti frè m li ye? Sa l te itil ou konsa? Li pa t itil mwen anyen men kanmenm. Mwen menm kè m te ka kase nèg mwen te ye kounya ou menm. Epi tou m pap ka fè anpil pale nan. Epi tou, lè pwochèn fwa ou ta manke m nan ay pa mande m pou ti nèg ou a ankò. Kòman fè pa mande w pou li a? Sa vle di sa m di w m te wè ti nèg la avèk. Oh sa t avè w li te ye? Sa vle di vi m pi. Vi ti frè m nan pa pi bon ke. Epi tou m pap ka kanpe pa avè w la ankò m al fè. E m ba l ou. Oh gade yon. Ou pran ti frè m ou fè sa w konn avè l kounye a w ap vire do w pou w ale. Konn se pa kèk konplo w fè avèk nèg ou a vle di w pa konnen l. Ou pa konn moun ki pran l lan. Swè sa wè m ap mennen w lakay papa m pou al bay esplikasyon de Wildex tande. Epi tou jan m te wè w t abiye lè m t ap mache avè w, sa vle di pa t kay nonm ou ta wè, sa vle di se pa nonm ou yo k pran l. Nonm mwen m ta, nonm mwen k pran l. M twouve w, m twouve w frekan Tifi desann kote m. Ou pran Wildex ou fè sa w konn avè l kounye a w ap vin ozo ranse ansanm avè m. E gade machè kanpe w tande. Epi tou desann kote m figi m bèl tifi.